Sou Televizyon Nasyonal Dayiti, jounal lan ap rapousuiv pou n fè konnen pou kore angajman l te fè pou akonpaye manman ki te akouche 3 timoun yon sèl kou yo, Camisil Dorisca. Premyè dam Repiblik lan, Martine Moïse, te rann li lendi 24 septanm lan nan lokalite Lasous 2. Vizit sa a nan zòn Fon Parizyen, se te pou gade yon espas ki ta dwe konstwi yon lojman pou fanmi sa a ki genyen 3 gason ak yon fi ki te fèt nan mwa out ki sot pase a. Kontrandi Falande Delphin ak Michaud Joseph. Camisil Dorisca se jèn fi 22 lane a ki te akouche 4 timoun nan lopital Petits Frères et Sœurs nan komin Taba. Premyè dam Repiblik la, Martine Moïse, ki te rann li yon vizit nan lopital la, te pwomèt akonpayman Leta a fanmi an. Nan sans sa, premyè dam nan vizite yon espas nan lokalite Fon Parizyen. Espas sa pral sèvi pou konstwi yon lojman pou pèmèt fanmi an abite. Pou premyè dam Martine Moïse, se yon angajman Leta pran pou akonpanye moun ki plis nan bezwen yo. Mwen m la pou m ede, m ap toujou ede Kamisil ak tout lòt Kamisil k ap vini yo. Men m ta di moun nan tou si l ap mande, pa mande sou presyon. Pa asasinen moun paske w vle yon bagay. W ap ekri tankou tout moun, ou voye nan biwo premyè dam nan, premyè dam nan la pou ede tout moun, l ap ede w tou. Men pa fè l konsa. Pa asasinen moun. Pa tiye moun, pa bay manti pou di moun ap bay manti. Paske lè m pwomèt, m respekte pwomès mwen. E lè m pwomèt se nan lopital m ale. Kamisil sou bò pa l remèsye otorite yo ki akonpanye premyè dam nan nan pwojè sa, li di ki pral amelyore kondisyon lavi l ak lavi fanmi l. Mwen m santi m kontan poutèt mwen la a jodi a premyè dam nan, poutèt mwen wè sou kisa m kòmanse ye, poutèt mwen pa t ko wè anyen, e jodi a mwen wè sou kisa mwen ye. Avèk Mesye Roland Chéry ki akonpanye m kòm yon, se li ki ede nou pou nou kapab jwenn avèk jij delege ki la avè nou. Mwen kontan poutèt mwen wè yo la pou yo ede m. Mwen kontan anpil. Konstriksyon kay sa ap kòmanse nan semèn k ap vini la yo. Plizyè òganizasyon ak enstitisyon nan Leta ap met tèt ansanm pou bay fanmi sa yon kay tou nèf. Mèsi Falande ak Michaud. N ap rapousuiv ansanm avèk AIDS Health Care Foundation, AHF, nan tèt kole ak konpayi telefòn mobil Digicel ki òganize samdi 22 ak dimanch 23 septanm lan, 2 jounen konsiltasyon ak tretman moun ki gen sida nan sant spòtif Dadadou nan Dèlma 3. Aktivite sa a te okazyon pou direktris AHF lan, Karine Duverger, eksplike misyon fondasyon sa a nan mond lan, ki vize ankadre ak founi.